Lè m ap ye, lè moman siksè m rive. Pwomèt mwen avè m w ap ye, ou p ap bay yon nèf non kraze. Pwomèt mwen avè m w ap ye, lè moman siksè m rive. Pwomèt mwen avè m w ap ye, ou p ap bay yon lòt nèg flanbe w. Pwomèt mwen avè m w ap ye, lè moman siksè m rive. Pwomèt mwen avè m w ap ye, ou p ap bay yon lòt nèg pilonnen w. Pwomèt mwen avè m w ap ye, lè moman siksè m rive. Pwomèt mwen avè m w ap ye. On bagay m ap panse la, kounye a, ki chante k ap chante la, e? Kadilak prale, m bay pa m tou nan chante a, men. Ah, Kadilak ap frape moun, wi, M bay pa m nan chante a tou, men. Pandan m ap di w sa, papa, on bagay m ap panse. Kounye a, m konnen nan blòk la lè w toujou ye. Sa vle di, yo di m ou se yon nèg ki fè sans sosyal anpil, ou fò nan bagay sa. Bon, n ap degaje nou menm. Kounye a, on bagay m te vin mande w. Mande w, e anvan Jovenel mouri m te konnen. Ou te konn anvan Jovenel mouri? Wi, m te gentan konnen anvan l mouri. Wi, m te konn Jovenel mwen. Ou te konn Jovenel? M pa konn pou ou menm, ou ka pa t gentan konn Jovenel, men mwen m te konn Jovenel avan l mouri. Mwen avè w, kiyès ki pi gran? Hein? Mwen avè w, kiyès ki pi gran? Mwen, mwen. Ou te konn kot Jovenel rete? Wi. Ki bò l te rete? Jovenel. Jovenel, ki bò l te rete? Eben, nan peyi Ayiti Jovenel te rete. Eben, nan ki. E Pèleren Jovenel te rete. Ki bò? Pèleren. Nan peyi Ayiti, nan gade. Wi, nan peyi Ayiti. Jovenel Bòs, li se yon ti nèg ki trè seksi. Ti tèt li te fen. Li te seksi, bòs. Li pa t bon nèg. Jis peyi Pèleren, men peyi Ayiti Jovenel te rete. Pèleren ki bò, Pèleren ki bò li ye, frè m? Ok, m ap di w yon bagay. Pale non. Tankou, ok, ki lang Jovenel te pale? An ti kesyon bizar, ki lang Jovenel te pale menm? Wi, ki lang? Bon, ayisyen Jovenel ye, Jovenel pale kreyòl monchè. Kreyòl, misye pa janm konn anyen non men kreyòl Jovenel te pale. Mwen avè w kiyès ki pi egare? Ou menm mwen ki. Ki lang Jovenel te pale? Lang Ayiti mwen. Langit! Manman! Lè sa mwen a misye a, men depi. M ap sèmante, m ap sèmante. Ki lang Jovenel te pale? Lang Ayiti mwen. Depi yo di misye yon bagay, li toujou ap pran pòz li. Lang Ayiti. Nan pran pòz li ou konsa lè m ap di yon bagay, tonnè boule m ap fout yon slap annde grann depi w lari nan jou. Men bòs la, sou pye nou moun a mache bòs mwen. Men gade bòs mwen, m fè kraze tou bòs mwen. M fè kraze tou. Fò m ta fò nou bòs mwen. Bon bòs. Pale w, pale w.